Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè ou pral gade videyo a. Ou sou chanèl TV 509, yon nouvo chanèl ayisyen ki pral gen pou prezante ou lavi ou ki pral pale ou de tout atis ayisyen yo, ou di mwens de figi piblik ayisyen, ayisyèn nou yo. Donk jodi an, san pli tarde, jan nou ka remake l nan tit lan, nou wè trè byen de kiyès nou pral pale jodi a. Men avan ke menm nou kòmanse nan dyalòg sa, n ap mande w please abòne avèk chanèl la pou w ka pa rate anyen lè nou poste e pa bliye aktive ti klòch lan sou tout. Lè w aktive l sou tout, ou p ap rate anyen, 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 anyen de sa TV 509 poste. Donk, ann al pale de Gran Leya, yon atis, yon komedyen, yon masisi nan lang kreyòl la, piblik, ke nou tout konnen, e donk jodi a ki twouve l nan yon sitiyasyon kritik, kote ke nou konnen maladi pa konn tonbe sou pye bwa, donk jodi a Grann Leya li menm ki arive pèdi 2 zye li, ki pa wè nan moman menm n ap gade videyo sa, Grann Leya pa wè, e li trè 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 nan yon eta kritik, nan yon eta ki grav, li sou kabann lopital. Donk n ap mande chak moun ki te renmen Grann Leya ede l priye pou li soti kote li ye a. Si w se Ayisyen, si w se kretyen, si w gen san k ap koule nan venn ou antanke Ayisyen, sa p ap fè w plezi. Mwen konnen gen moun k ap kontan, men mwen konnen chak moun gen plis moun ki renmen yo ke moun ki rayi yo. San pli tade, ann al gade Grann Leya li menm ki t ap eksplike. Yo monte ou i wè moun jwenn ya? L ap pran yon minit ou de. W ap tag zanmi? Non. Ok. Ok, someone is there. Ma rive. Konbyen ye? Konbyen moun? Yon grenn moun gentan monte. Ou mèt kòmanse pale wi, pou yon grenn moun. Hey guys, m ap tann plis moun monte pou m ka kòmanse pale. 100 moun? Prèske. Mwen pa What? M pa fè live lan pou m gen 1 milyon moun ap gade, men m ap fè live lan paske m panse ke you guys had a chance to see me at my best. E etan ke on imen, etan ke on imen, m panse ke e kòm fanatik mwen tou nou gen dwa pou nou wè m at my worst. Mwen gen apeprè 5 mwa depi ke mwen pèdi vizyon m, mwen avèg, mwen pa wè. Mwen genyen, jan nou wè m nan, mwen gen yon tib nan kou m. E jedi sa k sot pase la, se nan machin mwen te ye. Ebyen, yo te gentan retire machin nan sou mwen paske m te di ke m pa vle ap viv se machin k ap fè m respire. Yo te retire machin nan sou mwen pou mwen te ale. Men Bondye, lòm te di pwen final pou mwen, men Bondye te di se yon virgil li ye, kontinye avèk dikte an. Se ki ve di, dikte lavi pa m nan ap toujou kontinye. Rezon ki fè m fè live lan, mwen fè live lan paske Marisena te di nan yonn nan live li yo ke mwen avèg, m pa vle pou nou panse ke se manti l t ap bay 1 ou sinon se voye l t ap voye monte ou sinon se pwopagann li t ap fè. E mwen menm m pa tip de moun ki renmen moun konn biznis mwen ki fè ke dat sa a mwen pa t rantre an kontak ansanm avèk nou menm piblik lan pou m fè nou konnen sa k ap pase nan vi m. Men durant ces 5 derniers mois de ma vie, j'ai connu le pire. Mwen, pour vous dire, mwen konn tout sa ke on moun te kapab di ke m pa t kapab imajine. Tel ke kou m gentan kase, mwen rann ki m, mwen poupou sou mwen. E gras a kisa? Yo voye mò sou mwen. Yo voye 3 mò sou mwen. On mò pou avegle m. On mò pou m ap mande. On mò pou lavi m fini nèt. So therefore, lè ke mwen gen 2 moun ki rele m ki di m ke men sa Marisena di nan yon live, mwen menm pèsonèlman mwen te rantre an kontak ansanm avèk Marisena pou m te di l wi se vre ke mwen avèg e men mwen m panse ke li t ap pi bèl si l te antre an kontak ansanm avèk mwen anvan l te fè piblik lan konn sa. Bon, l di m se yon moun ki te di l sa ki fè ke li te di nou sa. On sèl bagay m ap mande nou pou nou fè pou mwen. M ap mande nou pou nou ede m priye. Paske konba a di anpil. Jan m di nou an, 5 dènye mwa k sot pase la, m pase anpil mizè nan vi m. M pa gen moun pou fè anyen pou mwen. Mwen nan lopital. Mwen nan dayalisis. Dayalisis pi rèd. On moun ki pran kimoterami ap konn sa dayalisis ye. Yo oblije ap lave san m chak jou pou m kapab viv. M konnen gen anpil moun ki renmen m, m pa t vle kite nou nan dout, paske gen moun k ap di m mouri, gen moun k ap di m fou, gen moun k ap di m avèg. Verite an sè ke maladi pa konn tonbe sou pye bwa, maladi pa ka kache. Wi mwen malad, e m p ap nan di ki moun ki fè m, e moun ki fè m nan tou, gen anpil grenn nan dèyè l, paske des générations à venir, pitit ou gen pou avèg, pitit pitit ou gen pou avèg, paske m pa janm fè moun mal. Si ke yon moun chwazi antre anba vant mwen, apre sa pou fè m mal, pou fè m ap soufri konsa. Ayisyen fè m ranpe tankou chyen. Ayisyen fè m poupou sou mwen. Ayisyen fè m vomi sou mwen. Ayisyen fè m pa ka kanpe. M pase anpil mizè. M pa janm fè moun mal. M pa janm fè moun mal. M pa janm fè moun mal. M pran tout ak kouraj, paske m konnen baton ki bat chen nwa se li menm k ap bat chen blan. Pa kriye. W ap pale ak fanatik ou yo, pale avèk yo, yo pa kontan wè w k ap kriye. W ap rann yo tris, pa kriye. Pale avèk yo paske yo te sonje w, yo te anvi wè w, pa kriye. Pou moun ki close avè m sou Facebook ki ta renmen antre an kontak ansanm avè m, m pa gen telefòn. Paske mwen te nan vwayaj, tou lè 2 telefòn mwen yo, yo pèdi nan avyon an paske m te pèdi konesans nan avyon, se anbilans ki te vin pran m nan èpòt lan. Dèfò, telefòn mwen pèdi. M gen yon zanmi m ki vin wè m nan lopital lan la. M pa kite nenpòt moun vin wè m paske m pa t vle tout moun vin wè m nan eta sa. Men maladi kache pa trete. E m panse ke tou si m ke m reach out ansanm avèk nou menm, menm jan tout gran star ameriken yo, lè ke yo sou 10, piblik yo kapab wè yo, lè yo sou 0, piblik yo kapab wè yo tou. M panse ke mwen te dwe nou ase. Mwen dwe nou sa ase pou m te fè nou konnen ke mwen la, mwen an vi, ede m priye. Men konba a di anpil. Li trè, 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 trè di. M p ap rete anpil. M ap di nou tout mèsi ki te branche. M ap di mèsi a Marisena jodi an ki te rekonfòte m, ki di m Gran Leya w ap wè ankò. Ou konprann? M konnen ke m pa ka di bat chen an tann mèt li, paske mèt mwen se Letènèl. Men, moun ki fè m nan, m byen kontan ke se an metal ou fèt, ou fèt an asye. Anyen p ap janm rive w. Se sa fè ke lè m te monte sou Facebook, m pa t janm antre bouch mwen nan koze moun. Nou wè tout moun ap foure moun, ap bay manti sou do moun. Tout moun ap fè tande recording moun ap ba yo, konn ap pataje ansanm avè yo. M pa janm fè sa. Paske ke m konnen se yon pitimi sangadò m te ye, m pa gen moun ki pou al ka ougan pou mwen, m pa gen moun ki pou voye manchèt pou mwen, on sèl moun m te genyen, se Letènèl ansanm avèk granmè m. Ok? So dèfò, si ke yon moun chwazi pou l tèmine vi m konsa, m swete ke vi w p ap janm tèmine. M swete ke anyen pa ka atenn ou, ou konprann, se yon bout fè w ye. M ap di tout fanatik mwen yo ki te branche, tout lòt moun ki branche, mèsi. Leve m nan lapriyè, otan ke m konnen gen moun k ap rejwi moman sa kounye a, m konnen gen anpil moun dlo nan zye yo. M ap di nou, ede m priye, gen anpil moun m konnen ki gen lafwa, moun ki kwè nan Bondye yo ede m priye, moun ki kwè nan Ginen yo ede m priye pou m soti nan sa m ye la, paske mwen nan yon lanmè la m ap naje e m pa gen pèsòn ke Bondye sèl mwen genyen nan syèl la. M ap di tout moun mèsi, mèsi enfiniman, mwen renmen nou. E sa yo pa vle an, ki fè yo rayi m, ki fè yo vle tiye m nan, l ap retounen ankò, gan li a gen pou l retounen. Lè a Fix gen pou l retounen, lè a Plus gen pou l retounen, pwodui m yo gen pou l retounen. Paske nan tout moun k ap vann pwodui sou Facebook, m se sèl moun ki parèt sou Facebook la an ti bebe. Ou konprann sa m vle di w? Tout moun se grenn plen yo ye. Ou konprann? Tout moun se dyab yo ye. M pa retire yonn ladan yo. Tout moun ou wè k ap vann menm dlo frèt y ap vann sou Facebook. E mwen ki te vin an ti bebe. Ebyen m pa t konnen. M ta swete moun k ap fè an, li gen nan men l vre. Pou l gentan fin tiye m nèt paske si w kite m rekanpe sou pye m ankò aah pral gen anpil batay sou Facebook la. A bon entendeur, salut. M ap di tout moun mwen renmen yo. M ale. Mèsi kenbe m nan lapriyè paske ou te mèt tande tout sa w tande fè pa janm kapab goumen ansanm avèk dife. Dife ap fann fè a kanmenm. E m konnen Bondye se dife li ye pa gen anyen li pa ka brile. Tout sa, toute arme forgée contre moi sera sans effet. Nou fè m sa, m rive nan pwen sa, men m konnen Bondye, si Bondye ka retire m anba machin jeudi dernier, m konnen Bondye, Si Bondye ka retire m anba machin jeudi dernier, m pa t ale, m konnen ke Bondye p ap kite nou fin ansanm avèk mwen. M ap di nou ankò mèsi, mwen renmen nou anpil, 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 anpil. Epi, ou fè m antre nan chanm nan, w ap gade m. How you doing? Fèmen live la mwen. Donk jan nou kapab wè l la mes amours se konsa nap tann swit yo pou nou konnen kilè li fè mye kilè li retabli e TV 509 pap manke mete w okouran de tout sa ki ap pase. Nou espere ke w te renmen videyo a e w te kite yon like, ou te kite yon kòmantè e w te pataje videyo a avèk yon lòt moun ki poko dekouvri chanèl sa ki se TV 509. Bye, n ap wè trè pwochènman nan yon lòt ti videyo guys.